Hey! Lafwa dènyè a, mwen Gonayiv. M prale nan Waf Sedrèn nan. Epi m gade nan mòn nan, m wè yon bann moun k ap fouye wòch avèk biren nan men yo. M di, kolangèw mesye, Ayisyen renmen travay di. Talè a m fèt dekouvri rezon an. Genyen de mo, youn an franse, youn an angle. Premyèman, main d'œuvre. Ameriken an pa tradwi mo mendèv la, li rele l work force. Sa sa vle di pou nou? Nou menm ann Ayiti, anvan w pale, w di, nou bezwen mendèv. Of course, nan tèt nou, nou konnen se ak men nou pou n monte ak biren pou n kraze tout bagay. Gade Boutilye pou w wè, gade Sedrèn pou w wè, gade kèlkeswa kote k gen yon twou sab, ou pa wè plizyè traktè. Ameriken an di w work force, sa vle di l kreye moun, men l pran de fòs ekstèn ki pou ede l deplase bagay pou l travay smart.